Yon demwazèl ki gen règ li, e pandan règ lan epi tou li gen de doulè. Sa rele dismenore nan langaj medikal. Se doulè de règ, doulè de règ. Mentnan, nou gen de plant medisinal, se de plant òmonal, k ap rezoud nan 5 ou 10 minit rapid la. Èske ou ka ban nou chou a rapidman la? Ou ka fè l? Si ou ka vini. Ok. Ou ka vini. Se bon. Bon, e pa li menm ki genyen l la. Wi. Ok. E, paske nou menm nou di medsin nan se yon medsin konkrèt ke li ye. Nou gen plizyè plant nou te kab itilize. Men gen de fwa plant sa a gendwa pa disponib. Si nou te gen yon plant ki rele Artemisia e vulgaris, se amwaz komin, e pati itilize a se somite flè oubyen lè tij, fanmi an se Asteraceae. Le fè ke nou pa gen amwaz la disponib, nou gen dòt plant ki prèske idantik. Men nou gen bazilik lan e nou gen gwo ten, pa vre? Nou pral fè yon konbinezon antre 2 plant sa yo, paske se 2 plant awomatik ki gen yon awòm, yon lwil esansyèl e ki pral ede demwazèl la nan pwoblèm règ lan. Mentnan, nou pa genyen dife pou nou ta fè dekòksyon oubyen yon enfizyon an tèm de tizàn. Rapid la, nou pral fè yon demonstrasyon. Mentnan, nou ta sipoze genyen yon balans pou nou ta, paske y a son le dozaj. E lè yon moun ap nan domèn medsin nan, fò gen sa ki dozaj. Dozaj ki sa li ye? Se plant lan ki se matyè premyè lan. Nou fò n gen dlo tou ki se yon sòlvan antanke likid. E mentnan, tan de gram de plant ki solid antanke miligram e tan de lit dlo antanke likid ki se mililit. Mentnan, ta sipoze gen 5 gram de plant pou 1 lit dlo. Sa pral depan de ki kantite volim ke m ap fè. Kounye a, m pral fè pwodui kwaze pou m kapab jwenn dozaj mwen an, se matematik li oubyen règ de 3. Mentnan, Sa vle di, sesi se nan nenpòt bagay n ap fè nan medsin natirèl. Fò gen dozaj, byen si. Sa vle di ke ou menm se 5 gram de plant avèk 1 lit dlo pati. Sa se, trè byen, 1 lit dlo pati. Ok. Men kisa ki plis sanble nan mezi an Ayiti, lè y ap pale de 1 lit dlo? 1 lit dlo, se Pa egzanp, boutèy dlo sa ye konbyen? Wi, sa se yon resipyan li ye. Kontenan, se le resipyan, la boutèy. Li rele kontenan, li tou eksprime an ons. E sa se 20 ons li ye. Ok, sa se 20 ons. E kounye a ki kab egal a, mentnan, an tèm de lit, 20 ons, yon galon egal a 3 lit 75, sa ka evalye a yon demi lit ou la. Ya, sa ka evalye a yon demi lit. Ok. Donk sa vle di ke, e m konnen ke medam yo ap enterese anpil, paske anpil fanm an Ayiti ap soufri avèk doulè. E misye, rapidman la, pandan ke nou nan kovid lan, yon ti parantèz tou piti, n ap fè pou montre kòman bagay ke nou ka fè, e ke rapidman ou di ke ou si w pran bazilik lan avèk, Wi, nou fè yon konbinezon melanj de 2 plant òmonal. 2 plant òmonal ki se bazilik avèk. Avèk gwo ten. Avèk gwo ten, e ke fèy sa yo, si w fè yon melanj avèk yo, li kapab geri de gwo doulè. De gwo doulè, byen si, byen si. Fanm yo genyen nan pwoblèm règ, byen si. Ok. Nan plant la ap lave, lè w fin lave l, byen lave. Epi tou, make sure ke pilon byen pwòp tou. Kounye a ou mete l nan pilon an, ou kraze l byen kraze, pa vre? Kounye a ou depoze l nan yon resipyan pwòp, yon asyèt oubyen yon bòl. Kounye a la, ou pa pile lè de ansanm. Kounye a ou pran bazilik lan, ou lave l byen lave, pa vre? Men, se, m pa bezwen sa a, se tij lan m bezwen oubyen fèy yo. Byen lave kounye a, m kraze l osi nan pilon an. Men kisa w di w pa bezwen? Non, m pa bezwen sa. E pa sa yo m bezwen. Ou di tij lan. Ya, tij lan, men fèy yo. Se sa yo m bezwen. E fèy yo sèlman? Se fèy yo m bezwen sa. Ok. Ok, sa a kapab fè boutil pou plante, pou al fè jaden, ok? Ok. Trè byen. Mentnan, lè m fini, m pile l byen pile, e kraze. Kounye a la, m mete l nan yon lòt veso. M pa mele de ansanm. Kounye a, nou ka pran yon demi lit dlo, pa vre? Kounye a, nan demi lit dlo a, m pran mwatye, m mete nan bazilik mwen an, ke m te gentan gen nan bòl la, m pran mwatye, m mete nan gwo ten an. Kounye a la, m fin masere, kounye a la, m filtre li swa ke nan yon paswa oubyen nan yon til. Kounye a la, mwen gen gwo ten an apa, m gen bazilik la apa. Kounye a, m pral fè yon melanj lè de ansanm, kounye a la. E se de prensip aktif diferan, paske bazilik la gen yon prensip aktif, gwo ten an gen yon prensip aktif. Mentnan, fò m evite nan melanj lan pou youn pa aji sou prensip aktif lòt. Ok. Dans la mesure où lè de fin fèt byen prepare, kounye a m sèlman fè melanj lan epi tou nou administre li avèk moun nan gen pwoblèm nan, ki ka ba li jiska une petite tasse, e aprè 2 zèdtan, l ka bwè yon lòt petite tasse, epi m ba l 10 a 15 minit, e doulè an li pase.